Bonjou tout moun! Sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa, m ka di w bonswa tou. Ebyen jodi a nou pral montre w si w ap fè yon transfè pou yon moun sou Natcom, pa egzanp moun nan li voye yon fè m pale ba ou, epi ou menm ou vle onore li, w ap voye yon ti aktivite pou li. Pa egzanp, jodi a nou pral montre w kòman w ka fè sa sou Natcom si w pa t konnen. Swiv avèk nou. Pa bliye lè w fin gade l, epi pataje l. Pa neglije pataje l. Ou gen dwa pa vle abone. Ou gen dwa pa vle abone. Konprann sa. Men pataje l. Pataje l pou plis moun ka wè l. Ann al gade. Premyèman, ou pral sou Play Store, w ape telechaje My Natcom. Wè? Ou telechaje My Natcom. La. Kounye a, ou fè ouvrir. Mwen menm m wè l tonbe sou pa m nan dirèkteman. Kisa m fè? Wè mwen, men kòb mwen genyen sou My Natcom, sou kont mwen. Sa e se kont Natcom. Mwen vle voye 500 goud ba yon moun. Ebyen, kisa m fè? Mwen senpleman ale nan, m ale la. Fèmen sa. M pral pataje. Èske nou wè sa m fè a? Wè la, l make share. Ok? Gade byen. Wè sa l make? Li make i share. M klike sou li. Lè m klike sou li, sistèm nan mande m pou m mete nimewo kont moun nan. Sa vle di nimewo telefòn Natcom moun nan. Moun sa m pral voye ba li a, se Ok. M fin mete nimewo a, kounye a m di, men konbyen m ap voye bay moun nan. 500 goud. Mwen fè, m klike sou transfè. Li voye yon mesaj de konfimasyon ban mwen, li di, èske w vle, èske w kwè oubyen èske w si ke w vle voye 500 goud bay nimewo sa a? Se jis pou pa di w fè erè. Lè w gade, ou verifye nimewo a ankò pou wè èske se bon nimewo a. Lè w fin verifye ou wè se bon nimewo a, epi w fè, ou di wi, se bon nimewo a. Pa egzanp, nimewo pa m nan se 33 23 50 65. M di wi, se bon nimewo a, epi m fè oke. Li voye yon kòd ban mwen, se pou ka di mwen, wè, m pran kòd la. M pran kòd la. Kòd la se 468 291. 468 291. Vin la, m di 468 291. Sa di m ratifye ke m voye kòb la bay. Li di w, èske w satisfè? Bon, pou m ta di m satisfè, li voye mesaj ban mwen kounye a la, avan m di wi m satisfè, fòk moun nan di m wi mwen jwenn kòb la. Kounye a moun nan pral voye mesaj ban mwen pou l di m mèsi dèske mwen voye l ba li. Ebyen, se sa m te vle montre nou, kòman pou n transfere kòb ba yon lòt nimewo Natcom si moun nan mande w, oubyen si w vle fè moun nan plezi tou. Mwen montre w kòman w ka fè l. Ebyen, pa neglije pataje videyo sa pou tout moun ka wè kijan ak ki mwayen, ki fason pou voye lajan ba yon lòt moun sou kont Natcom. Mwen di nou mèsi dèske w t ap gade. dèske nou t ap gade videyo sa a. N ap di w kenbe la, pa moli. Epi nou ba w randevou pou yon lòt videyo ki pi bèl pase sa. Peace out!